Batae lan l serre e batae lan kare. Debe samdi an? Batae lan serre e l kare ant Ariel Henry ak Guy Philippe. Ant Ariel Henry ak Guy Philippe. Deklaasyon apsoti bo kote Guy Philippe e deklaasyon an tem de repons apsoti bo kote Ariel Henry ave tout ekip li an. Ye! Yeah. Ariel clairement di ke zombie bandman an kap fè nou pey an Libral gen pou l'po zil. Zon mi banman nan kap, kap ban problem nan, liberal gen pou l'po zil. Men, saf ke m pou se tekman kestyon, de ki es Ariel Henry a pale a traver disko ke l'fer? Eske se de nek ki gen zami legal nan meyo? Ou di mwen eske se de ki Filip la pale? Pa blye, nek ki gen zami legal nan meyo? Le Iso, la Monsanjou, Viterlomino San, Barbecue, tout nek seyo? Se pa jo diyan yap touye moun. Se pa jo diyan yap kidnapè moun. Se pa jo diyan yap intimi depolasyon an. Ki nok mwen kompren ke se pata avek nek sa ou la pale. A yal ri fe ou ansam de promes. Ankor ou lak fwa zami eternot nou yo. A di promes sou promes. Eske 2024 sa, ansam promes ke a yal fe yo, eske pral ri ve konkretize yo. E a yel anri kleman di, ankon li reti sa ankon, kelke swa nek ak fom ki vle pran pouvoi nan eleksyon pou yu ale. E pep nan pral chwazi, fom ak gason ke l vle yon. A yel di, kelke swa nek ak fom ki vle pran pouvoi nan eleksyon pou yu ale. Matman de a yel, ki es ki metil? A yel pa legitime? Eske nan elekson, Eske Ayel, eleksyon a yel de yale? Eske a yel ge volante pou l'organize eleksyon? C'est ensemble de peu que nous devons regarder. Juge Alduniel dimanche, juge instruction, l'étendait ancien sénateur Francisco de la Cruz, dans question scandale corruption dans CNE. L'étendait ancien ministre PTC, Joazeus Nader. Et pas oublier, ancien président privé, dans même dossier de corruption, le président dans notre pays, que juge a étendait, l'étendait, les qualifiés persécution politique. Désolé, comment est-ce que vous avez dit? Blanspilasyon nou la nap gome, nap fe rezistans yon ane tou nef pou yon lot peyi da iti nan lamou, nan respen, nan linyo nasyonal, nan sekirite, nan eleksyon, takou jean Ariel Henry. E ou ka fe eleksyon, ou ka fel? Non men se Ariel Henry, <laughs> yon, nan dispo... Non men di non, te pou met li dejan 2023, menm dat eh, non? oh, sa dejan vie 2023, te dil, ane 2023 sou ane elektoral, e men i pa fanyen nou? E di pa wèl sa ou la biti lui... abdi yo? Damijan ki damijan, li jwen bouchon, e menm ti ban rara, ti ban apye, kap bay, kap bay nou presyon, kap fè nou peya, li menm tou avan lontan la jwen bouchon li. Aki ya sa riyel an riyap pale, mm -hmm. nou pa konen. Me de fet, nou la apoun analize, mm -hmm. nou la apoun gade, Gifilip bon kote pale, li kontinue ap frape pie la te, nan ansam de deklarasyon yo. Lèl pa nan la riy, swal so evite nou radyo, la fè de deklarasyon pou l moutre batay 2004 ke l te fè ya, se ton batay multisektoriyel ke l te ye, te gen plizyeur goup moun ladan, ki te la den, ki pa te respekte, sa ou te gen kom kloz, li mèm li te respekte mol porske batay li ta fè ya, te pa ton batay, pou l ta alpren pouvwa, li di se pa pouvwa ki yo planamel. De tout fason, ansam sa yo kom pawol e kom diskou ki sou teryen, yo permèt ou mèm mwen mèm li mèm e nou tout na f chèche konen vre batay la akisa ke l bral dekouvri. Eske se yon revolutyon sou tout la lin, ou bien son revolutyon personel pou al repare ansam ewe ke Gifilip te fè. Men pou jiska prezant, pa gen moun ki gen ora Gifilip sou beton an, ne pot kote ke Gifilip rive, ebe se akèy chal ewe pou Gifilip, Bled Spitterson, e zanmi internet ki sou mesak nouvel kap gade kap tande. Moun yo pasispan nou fè gode batou, qui essaie de garder les gens qui pourraient Guy Philippe, il y a plusieurs catégories de gens qui sont campés en face ya. Moun ki de Philippe Il y a des gens qui sont les fans de Moïse Jean Il y a des gens qui disent c'est les victimes de 2004, mm -hmm. Lavalas Franck, qui normalement ont des gros problèmes là. Et c'est des gens qui font partie du groupe oligarque corrompu qui veut camper en face de Philippe Qui est-ce qui a la raison Est-ce que c'est Pepe là? Est-ce que c'est Guy Philippe? Eske se tout a isye ki pral genye, ebyen eh li merite pou nou kontinue, suive parkou Gi Philippe yo, takou li te loue nan plato sentral jodi an, do bako ne ki sa ki fet, eske la pou toujou ale, eske la pa ale ankon, ebyen eh genye anons ki fet pou Port-au-Prince, ki sa ki pral genye Port-au-Prince, eske e popilasyon nan l'ouest peyi an pral akeyi Gi Philippe, I rete pou nou reten Blas Viteson Padan nou men, sa nou gen yon ba menou yo Nou pral analize yo Joslem Priven kalife de persekisyon politik Vike ou dwe tendel nan kat dosye Korripsyon an de dan peyi ya Nou pral gade sa ansan Blas Viteson Et ça mettait notre nio. En moment de ça, on même Blesse, il faut pas une nouvelle mais ça nouvelle. Un like, émission ça parce que nous merci. On nous dit nous merci parce que nous te promets. Nous demandez nous ça. Tu pour nous arriver à 200 000 abonnés avant même an année a fini. Et notre commencement année, le 1er janvier, nous arrivons à 200 000 abonnés. Continuez à abonner, continuez like, émission, nous partagez, quittez commentaire et babonmenti commentaire yo E de ekip me sa konvel nan mou ak de zir grand zi an pil E kelke sro a fom de komantèr kou fè at kave un suje koun ap trete Li ba deran gen nou Man m zi nou tre bien Je di yon goun batay politik sou teren la Gen moun ki ka inyo el Gen moun ki ke do a di ke Fa gen okèn batay politik Men gen el E batay politik ki gen la nan mouman Li se Guy Philippe ave pouvoi Mè sa m di ya ? Batay ki gen la, li segi Filip ki, ki ap rale lejitimite pep nan pou balil pou ke li kapab mene batay ke vle mene an vas pouvo an palas nan. Jekan ki Filip toujou dil, ekip ki la, ki yas ki bayo manda, ki yas ki te vote yo. Pendan plus ke 2 an, nek yo proun peyi, yo kembe pep nan an goj. Insécurité sous toute forme, violence sous toute forme, gringoumise, tout calte problèmes problème que nous avons à vivre pendant plus que deux ans, et qui n'a pas posé aucune action concrète comme nous vous dit ici. En. Au moins, il y a pas capable d'éradiquer, il n'est qu'à éliminer honnête, mais il est capable d'améliorer. Mais il n'y a pas amélioré rien. Bon. Si il y a pas qui amélioré, c'est eux-mêmes, C'est eux-mêmes, Parce que, dans quel pays sérieux, on est comme premier ministre, on est comme ministre intérieur, on est comme directeur général de la police, on est comme ministre justice en notre pays, et puis pour appeler sur antenne radio et télévision, Ou pa ki materyel pou bay rezultat, pou, pou tra ki gen an nan beyo. Bekoun na adzim, ansem de mwen ke wap touche yo, ansem de mwen kap vin nan moun yo, sa fe ave yo. Daye, ou nou pren taks sou pep Haitien. E taks nou pren sou pep Haitien, se de taks ke nou pren pou pemet ke nou kapap bal servis. pou nou ka bal servis an wotou, nou wabal an yen. Nou preb kom sa, apil nan nou, nou distribye l na geto yo, apil nan nou, nou blanshi, nou, nou bay deseye de, de ti mali mali res kom swa dizan de militan, kom kwa pou yo men, sou wakay seye kena fe pou yo. Anj ke si nou travay, pou nou tabli sekurite, pou nou tabli la pey an nou pey yon, Pour ne pas mettre que diasporas diaspora est capable d'entrer dans notre pays. Pour ne pas mettre que touristes capable d'entrer dans notre pays. Créer travail, créer job. Diriger nous vers la Mais les ça, Vous avez même, quoi Insécurité a diminué. Insécurité physique avec les jeunes gars sur les amis a diminué. Insécurité alimentaire, elle a diminué. Et jeudi à dis, c'est ça que je te crois. Quel que soit le Guy Philippe, quel que soit le Imlain Rebu, quel que soit le Jean-Charles Moïse, quel que soit le Claude Joseph, quel que soit le André Michel, quel que soit le n'est pas qui était passé dans l'État, soit comme président, comme premier ministre, comme ministre, comme sénateur, comme député, comme directeur général, je dis un hein, faut d'accord pour nous faire coup d'un coup Parce que Haïti, c'est pour nous lier. Et je dois toujours dire, ça qui Philippe Abdi là-haut, ou même, même peut-être qui appartient chaque, chaque samedi, chaque temps où on a des émissions à grande écoute, ou dénoncer autour, ou dire autour, eh bien, qui s'est que je dis, hein, que nous nos nous, nous faisons un seul, nous faisons un front commun, et bien, vous nous dites que nous prenons des la misère, nous prenons des et, et, et violence, nous prenons des chocs bandits. Gè an pil lèk ki pase nan l'État, patan 30 dènyè anè sa yo, yo gè de kone sè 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 ki yo kapab itil pe yè. Yo dèm kwe kè, batay politik lan, batay pou chazman pe yè sa, li lanse, e lanse avèk Gifilip, avèk dè moun ki sè dè patizan lè zè vènes. Fè bè, lè sè fè tè son. Mwen mèm, okon sa kè mè apè sè gade, dèpù nan ansam dèplasman Gifilip yo, pou fè ansam dè diskour, qui annonçait une révolution dans tous les niveaux, dans mm -hmm. tous les sens, qui que aux Haïtiens d'avoir des de opportunités pour venir à la CAIO. Mm -hmm. Peut-être opportunités que vous avez vue dans un pays sont différentes différent de l'autre que pays mais il y a des opportunités dans le pays quand même. Il y a des gens qui étaient tout le to, temps dans la rue qui ont une révolution. Sans doute, même ja, avec Guy Philippe. Mm -hmm. Jode, kesou ma pose tetman, kisa ki yon ki peche ansan moun sa yo rejwen nan kat batay ki e Gifilip apre joudiyan. Tegye yon problem de konvokasyon popilyer. Pote person patka konvoke pepla, panse ke pepla prenen yon blof padan sekan manda Jovenel Moïse ne la, negyo invite popilyasyon prenen la ou, popilyasyon tende ou, li prenen la ou chak fwa ki yon mandel, malèzman, pepla prenen kout ba. Negyo reysi, pepla echwe, an pil ulti militant, ki soti nan zon defavorize yo, ki panse ke batay nan yo tap men, se ton batay do net ete, se ton batay din, se ton batay peyi, swa yo moui ak bal nan tet, ou sonje le jovenel moui sap tante fe defanse li men, nan tou 2004, net tap men bal nan tet, net mm -hmm. tap tire bal, net militant tap tombe, papil pa paket. Ansem de nek sa yo, jodi ya, di Filip vini avek on disko, an pil moun ap di, Gifilip Et, vin etan kouson papatou de kou papa Li pa goun plan Li vin ap pale de revolutyon Gen an pil nan moun yo tou Ki di se maskarad Paske revolutyon pajam Anonse revolutyon se fe Se retre to reto we Boum Gon e, bagay ki tanme An pil nan moun yo tou Ale pil ouen Yo gade an 2004 Le Gifilip Ta batay kontre rejim La valas la pou te kase do yo mettez-vous Météo terre sous pouvoir. Il était sorti, sorti en République dominicaine avec l'équipe. Il était fait sale de gen pour faire. Il est passé capaïtien, il est passé au cap, il est passé, il a annoncé, il Lester il a annoncé, il avec le président Jean-Bertrand Aristide. S'il n'a pas quitté le pouvoir, eh bien, la rentrée est à dans le palais national. Il n'y a pas de -trop temps, il n'y a pas de trop de jours qui sont passé jean Aristide, tu es crasé, ça, parce que la situation a très difficile. En pile, on a tout, il a fait quoi, que situation que le pays a eu là, dit Philippe, n'est pas innocent là-dedans. Mais moi-même, les MAPC dont tu tourné dans le passé, nous, dans les années 2003-2004, question phénomène banditisme, il était temps existait dans le pays. Surtout là. si la bah, question un phénomène chimère. Bah, chimère. OK T'as coup, les Ammiométais, les Cubains, ça a été gattant, ça a été gattant, existait. Exactement mon ça était que tu as pas de problème Dieu lui met amara la banière hier hier yeah, yeah, exactement ça était que tu as pas de problème d'une sonnée ça était que tu as pas de problème dans la république eh ben je dis on regarde c'est vrai chargé bandi dans pays là contexte pas même en plus le monde dit 2004 pas 2024 est-ce que Guy Philippe a réussi des batailles avec que la binfera qui gon pas neck exam qui se représentant l'occident qui s'est représentant Pouvoi ki la, pase pouvoi ki la, se reprezentan l'Oksidan. Se l'Oksidan ki mete yo. Se sa k fe, nou pa dwe gade avèk yon zye inosan disko ke gifilip fe nan wana met. Kote l rele, met esklav sa yo ki an Haiti kom minis, kom direkter general pou vin pran esklav yo. Si yo pa vin pran yo, yo men pepla, a trave revolution ki la pouni ya, pral pran moun sa yo nan biyo yo. Soa, yal nan prizon. ou bien vous mm -hmm. fouillez tout météo. Mm -hmm. Et Guy Philippe, qui même dit okay? que ça a tout, il a des positions qui ont dit qu'il n'y pas pour aller personnes. personne. Il pas a pour de monde qui est dans le secteur économique des affaires là, victime, parce il y a besoin de monde ça, tout, après la révolution fin pour rebâtir Haïti, parce qu'il y a besoin de monde dans l'échange commercial. Un pile di monde dit que clair. Parce que, vini Guy Philippe dans la tyronite, alel nan nor. Desi tason, li jwen lejitimite ya deja. Mm -hmm. Kounye a, atot an paket moun, biye ke mkwa wakage mwen atot sa ato, ke mwen gen an tout. Se wege Filip kap rentre nan air metropoliten nan, nan Port-au-Prince, mm -hmm. ke mkone tako, tako jan premier menis la dili, e se, se departman ki pipepe. Yeah. <laughs> departman ki pipepe. E, premier menis Ariel Henry kap pale. Mm -hmm. Eske Eske, eske Gifilip pralive nan depatman ki pi pepe ya? M'utilize mou a riel anri. Pou an oh, mwen pou nou akupotman ansam de moun kap vive nan lwes ki estime ke yo nan, nan yon insekirite ekstrem yo nan grenk ou ekstrem yon pou yon kite la kay yo eske espri de perez ke yo genyen ap toujou kenbe yo, yo, ke yo pou yon pou bandi yo ou bie ke yo pral entan yo pou yo kontinwe swiv Gifilip nan batay nan apel ke lansye ya pou kap permette ke yo rive abouti avec révolution pour changer le système politique, pour changer le système économique qui mettait ce qui est plus petit, plus bas, il n'y a pas besoin de grandir en bas, c'est un seul groupe qui a besoin droit d'un pays à côté petit de Si on regarde le discours d'Ariel Henry, Ariel Henry montre comment c'est peur. Mm -hmm. so, si Ariel Henry a fait des annonces, pour le dire, l'année 2024, c'est l'année de sécurité, l'année de réconciliation. National, Nous allons commencer ce qu'il est janouvelé. Nous allons commencer ce qu'il est janouvelé dans Port-au-Prince, dans l'autre zone. Ta coule d'acadil, si si cool la caille côté au dil sortia. Parce que même lui, même pas, même quoi qu'elle connaît, qui nationalité qu'elle gagne, dans qui continent qu'elle sortie, dans qui section communale, dans qui commune qu'elle sortie. Mais en pile, mon dil, c'est mon petit vivier. Ta coule d'acadil, la caille, côté negap kidnappé e mon, ap mette dix faits en oppo de monio, après, il y a fini pour l'argent à meur, mon bras cassé qu'il est dans toute zone. Pendant le dépassé tout le temps, 30 mois, ces bandits bandit qui fait la loi, dans ensemble des zones qui dit Mounio, calcable ce qu'il y a. Chaque année, chaque année, il y a un groupe de qui décide de prendre destin, de l'explication pour faire des choses, Eh bien, Ariel Henry a un discours pour le calmer. Question tête faite, dans le pape quitte le dérive. Il dit, l'image de Mounio pour le garder calme. Pour le garder tête faite, malgré avoir violé, malgré avoir kidnappé, malgré avoir du feu sur le déncaillé, pour le tête faite, pour le calme. Et elle dit... Mem ti sa konse l ka fe yo pe a, la vjen bouchon l, pase dami joun ki dami joun, te vjen bouchon l. Li anonse, sa ka fe yo pe a, a vjen bouchon l avan lantan. Nan tout denye boman yo, wwa Henry, ki es, ki te souterien, ki ta fe, e wwa Henry P, ak tout ekip li a, taken peson. Li otomatikman di ou, nan yo, nan fe deplasman yo, nan semen refleksyon yo, nan analiz yo, li zojodi an, Euh, Ariel Henry il y a un seul adversaire sur le terrain qui paraît visible depuis après 30 novembre de, de 2023 Guy mm -hmm. Philippe est rentré dans le pays hein? mm -hmm. ensemble de nous avons mm -hmm. constaté que Guy Philippe c'est un adversaire farouche pour Ariel Henry par rapport avec ensemble des positions qu'il a pris contre le système ah, voilà. en place c'est pas gouvernement seulement. c'est système non c'est une pièce que Guy Philippe l'a dénoncé l'a demandé pour population prendre responsabilité parce que Guy Philippe l'a allé très loin Nou pa karete pou vante nou depan de, pan de l'étranger. Panda nou gen kapasite pou nou produi an kantite pou nou gen krete kap gaspye, apre sa nou fin vande. Nou bejoyant ton nou. Me sa, se si nou kontine kite sila yo, ki nan importasyon tout simplement, okay? ki pa nan produksyon nasyonal, ebyen, eh nap toujou vante nou atou yo depan de Republik Dominiken e otorite ken gen yo, yo santi yo konfortab kon sa. Mwen di klerman ke, se vre, jem de kwa mwen se mde di sou batay Gifilip E. Ariel, me sou batay ki di ke pep Haitien, eske l konsyen de situasyon la vive la? Mwen jel souvan nan emisyon myo, mwen ak kode zir. Mm -hmm. Nou bat bej, on Gifilip ki bunap di nou ke situasyon la vive la babon. Nan men nou en babon. Nou tout konstatel. Nou tout konstatel. Ou moun ki kampe kap di pa amè depèyèm nan, pata ti pata ta sanksyon, tala... men, moun ka koupren vreman, ou se ou patizansè lè depèyèm nan. Men, e moun kap viktim yo? E moun mbè di ap kidnapè yo? E moun mbè di ap touye yo? E jen mè dam mbè di ap vyo lè yo? Ape di moun sa yo amè depèyèm nan? Eske moun sa yo amè depèyèm nan? Eske yo amè depèyèm nan mda mè konè? Alors ce que un premier ministre, un chef gouvernement, un chef CSPN, lui revient à vous même comme autorité actuellement là, qui plus pigot autorité pays à et monsieur Tzoubaga dans que discours là, qui a attention. Oui, c'est l'État qui a monopole violence non la non. Violence légitime. Non. Mm -hmm. Mais les de... Re, e, e, mo sa, dik ton sa, me fra sa, se kom kwa mwen leta road, voryel mwen bandi yo. Bandi yo ap touye moun ya fe video. Bandi yo ap, ke, si, se bandi yo kap fel. Me, ton e blez, e pa, e pa sel touye, a selman an gade, nan sam, aks wout siye yo, pou nou e ki sa bandi yo a fe. Bandi yo mette gros sak yeah. pou ya premasse la jan, nan men choufe, ale re tou. Et yo konfin prekola nan men choufer, ki gen pasaje nan masin yo, yo gen de pasaje ki yo triye, yo kidnape, mm -hmm. jusqu'a brezan l'Etat ki gen, gen le pouvoi, ki gen fos de la violons legitime ki sa ou fe, an de ou de sou sa. A riyan an yon te vinil, te onse, yon, yon ansem de zon, ki te inaksessible par rapport avèk ak banditisme. Yo di an gade konbyen, pa konbyen ki yo multipliye.